m gen pwoblèm la mesye. Yon ti gason mande m fè yon plimen ansanm avè l. Mezanmi m tèlman bezwen peye kay la. Pito m dakò ansanm avè l wi. Lè m degaje m may pran kòb la. Oh, apa w retounen? Wi, sa w te di m nan, an nou antann. A pa antann non? E pa gen pwoblèm non, Men ou ba, fò ta ban m kòb la. Non, fò n bare anvan, ou kote w konn tande bagay sa. A pa antre anvan. Anben bon m chwazi, m di w an nou rantre kounye a w pa vle ban m kòb la. Non, n ap antre anvan, si w pa dakò kòb mwen ret nan pòch mwen. Non, non, pa gen pwoblèm. Mache, mache nou. Kòb fasil fèt konsa. Kounye a ou ka fè w ka ban m kòb la kounye a. Bon, nou poko kòmanse ou di sa. Kòman nou poko kòmanse ankò? Men pa gen pwoblèm, kenbe. Ou jere tèt ou tande. Oh, bon, m tande kòb la mwen si kont. Oh, gade kaka. A pa se fo kòb ti vakabon ale li pran li ban mwen mesye. Baba!